Bonswa tout moun, bonjou tout moun, non pa m se Dzeremil. E mwen byen kontan jodi a mwen avèk Sabrina, ki li menm te benefisye pwogram Anseyan Lidè nan Anseye pou Ayiti e ki se yon anbasadè jodi a de gran mouvman sa a e ki pral fè yon ti pataj avèk nou pou n kapab aprann plis de òganizasyon sa a, men osi de eksperyans ke l genyen avèk li. Sabrina, bonjou, bonswa, kòman w ye? Bonjou, bonswa Exè Emile. Mwen kontan mwen la avèk nou jodi a. Trè byen. Premye kesyon m gen pou Sabrina, si w ap prezante Anseye pou Ayiti pou yon moun ki pa janm tande pale de li, kisa w ka di l? Ok. Anseye pou Ayiti se yon mouvman sosyal ki ap travay nan domèn edikasyon an Ayiti e ki genyen kòm objektif pou li ogmante rezilta aprenan lidè ki nan sal klas yo. Donk, nan Anseye pou Ayiti, nou kwè ke tout timoun dwe gen aksè a edikasyon de kalite. Donk, nan Anseye pou Ayiti, nou ekipe sitwayen lidè, nou kapab di sitwayen lokal, sitwayen ann Ayiti, pou yo kapab pote kole nan domèn edikasyon ann Ayiti. Trè byen. Mentnan, ou menm ki se youn nan moun ki gradye nan kowòt anseyan lidè nan Anseye pou Ayiti, kisa ou vrèman aprann pandan 2 zan sa a? Keseswa sou le plan pèsonèl oubyen pwofesyonèl, fè yon ti pataje avè nou. Mwen te antre nan Anseye pou Ayiti nan lane 2018. Mwen te fè pati de kowòt 2018, byen si. E mwen te al travay nan kominote Gwo Mòn. Pou byen di w, Anseye pou Ayiti travay nan 5 kominote. Donk, Latibonit, Mirebalais, nan Latibonit nou genyen Gonayiv, nou genyen Gwo Mòn, e kote Plato Santral nou genyen Mirebalais, Ench e Boukan Kare. Mwen menm, mwen t ap viv Pòtoprens e mwen te deside al patisipe nan komin Gwo Mòn. Donk, se la m te vle fè eksperyans mwen. Mwen pa t yon anseyan anvan. Mwen te jis ale pou m te patisipe nan mouvman sa. Mwen te travay nan sal de klas nan twazyèm ane fondamantal. Donk, eksperyans mwen nan sal de klas pèmèt mwen kapab fè yon konparezon ant mwen menm lè m te lekòl klasik a pandan kounye a mwen anseyan nan nivo primè. Mwen kapab di sou le plan pwofesyonèl pandan m te nan sal de klas, mwen vin aprann ke timoun yo, yo pa de veso vid. Lè yo vini nan klas la, yo gen yon bagay kanmenm ke yo kapab pataje avèk nou. Pa rapò a mwen menm, lè m te lekòl, pwofesè a jis vini, li bay nòt, epi li di w kopye, aprè li eksplike w, men w pa t gen chans vrèman pou elabore, w pa t gen chans pou eksplike, pou eksprime, bat pa kè al nan egzamen. Men, pandan mwen menm mwen te nan sal de klas, mwen te konprann timoun yo yon lòt fason. Mwen vin wè ke timoun yo non sèlman pa de veso vid, anplis de sa, timoun nan, avèk lidèchip transfòmasyonèl ke mwen te resevwa nan 2 lane pwogram nan, paske pandan ou nan pwogram nan, ou nan yon fòmasyon kontini, w ap pran pou pataje nan sal de klas. Donk, pandan m te nan sal de klas, mwen pataje, timoun yo pataje avè m, e mwen te itilize yon aprantisaj ki santre sou aprenan yo nan sal de klas la. Ki vin pèmèt ke metòd ansèyman metòd ansèyman li chita sou timoun yo. Donk, timoun yo an swa, yo pataje avè m, mwen menm tou mwen pataje avè yo. Timoun yo otonòm, timoun yo kapab pran de desizyon, timoun yo an swa, yo viv ansanm, yo aprann ansanm. Mwen fè yon remak lè m te lekòl, nou pa t konn travay an gwoup. Nou te konn travay endividyèl. Donk, avèk transfòmasyonèl sa, nou kapab di timoun yo travay an gwoup, timoun yo konnen youn lòt, gen respè, aprann avèk amou nan yon klima ki pozitif, m panse ke eksperyans sa, sou le plan pwofesyonèl, mwen te vrèman apresye. Mwen kapab di kounye a, sou le plan pèsonèl mwen, mwen vin kapab di mwen vin pi òganize nan travay mwen. Mwen vin konnen ke mwen se yon ajan de chanjman, sitou nan kominote kote m ap viv. Poze des actions ki kapab di des actions ki pèmèt ke mwen enfliyanse kominote m de fason pozitif. Gen enpak. Trè byen. Donk, m kapab di sou le plan pwofesyonèl e pèsonèl gen yon gran chanjman pa rapò avèk pwogram. Trè byen. Èske ou ka pataje avèk nou kèk egzanp kòman Anseye pou Ayiti transfòme lavi aprenan yo, ke se swa nan lekòl oubyen nan kominote? Ok. Nan Anseye pou Ayiti transfòme, m kapab di, lavi aprenan yo pa rapò a anseyan lidè yo ki nan sal de klas. Premye bagay la, nou konstate ke, m kapab pale de eksperyans pa m lè m te nan sal de klas, mwen wè ke aprenan yo, premye bagay yo devlope, yo vin renmen lekòl. Paske, m kapab di, nan Anseye pou Ayiti, nou kwè nan kilti nou, nan koutim nou e nan kominote. Donk, nou entegre 3 K sa yo m kapab di a, anndan aprantisaj la, ki vin fè aprenan yo renmen lekòl, devlope lanmou pou lekòl, yo vin devlope lanmou tou pou peyi yo. Paske lè yo vin konnen kilti yo, koutim yo, e sa pèmèt ke yo menm, yo vin gen yon atachman pou peyi yo. E aprenan yo tou, yo vin trete lòt moun avèk respè. Donk, respè renye nan mitan aprenan yo. E aprenan yo kòmanse enfliyanse lòt aprenan ki nan antouraj lakay yo. Trè byen. Nan Anseye pou Ayiti, nou kwè ke transfòmasyon an, li dwe kòmanse nan sal de klas. E aprenan yo pral jwenn paran yo, pral jwenn tout kominote yo. Se sa ki fè, nan Anseye pou Ayiti, nou sible tou lè 3 pati sa yo, ni elèv, ni direktè lekòl, ni paran. Se sa ki fè gen 3 kowòt nan Anseye pou Ayiti. Donk, anndan kominote a an swa, aprenan yo vin jwenn ankadreman fanmi yo, paran yo, paske paran yo tou yo vin sanse fòme nan Anseye pou Ayiti, yo vin patisipe aktivman nan aprantisaj. Donk, tout kategori aktè yo jwenn yo jwenn dekwa pou yo akonpanye aprenan yo. Trè byen. Paske aprenan yo vin otonòm tou. E anplis de sa tou, rezilta yo ogmante nan lekòl. Pa gen aprenan ki pi dèyè ke lòt, kounye a la, pa gen diskriminasyon ankò. Nan sans sa, aprenan yo, yo menm, yo vin pi pèfòman nan aprantisaj. Ya. Anpil moun dakò sistèm edikatif ayisyen chaje pwoblèm. Anpil bagay ta sipoze fèt diferaman. Ann di ou menm ki fè eksperyans sa a kòm ansenyan, lidè nan Anseye pou Ayiti, si w t ap chanje yon bagay ou plizyè bagay nan sistèm edikatif ayisyen, kisa yo ta sipoze ye? M espere kesyon an pa twò difisil. Non. Ok, nan sistèm edikasyon an Ayiti a vrèman genyen anpil pwoblèm. Men, ni mwen ni ou, se nan sistèm nan nou fòme. Donk, gen dekwa pou nou ta ka di pito, nou ta ka amelyore sistèm nan. Premye bagay mwen wè ki ta sipoze amelyore nan sistèm edikasyon nou an, se kesyon inegalite. Se kesyon timoun anwo, timoun anba, se kesyon edikasyon anlè, edikasyon anba, se kesyon a de vitès. Wi, se kesyon timoun lekòl lavil, timoun lekòl andeyò. E ki p ap aprann menm jan, ki p ap aprann menm bagay. Premye bagay la, se sa l ta sipoze ye. Nou ta dwe goumen pou yon edikasyon nasyonal. Tout timoun genyen menm edikasyon, menm bagay. E dezyèm bagay mwen ta renmen ki dwe amelyore nan sistèm nan, se kesyon chatiman kòporèl la. Ya, sa vle di nou pa ka bat timoun yo, joure yo, maltrete yo, nou vle antre de bagay nan tèt yo pandan ke n ap maltrete yo. M ta renmen chanjman sa a fèt nan edikasyon nou an Ayiti. Bagay sa yo, vyolans se vyolans ankò li remèt. De ce fait, m ta renmen pa genyen chatiman kòporèl sou kesyon bay timoun baton nan sal de klas. E anplis de sa tou, mwen ta renmen nou revize nan kesyon fòmasyon kontini pou pwofesè yo. Pou tout pwofesè nèt genyen menm, m kapab di kalandriye de fòmasyon ki respekte pou tout pwofesè jwenn menm fòmasyon, kit ou lavil, kit ou an pwovens, sa pèmèt ke nou gon edikasyon nasyonal. Mwen panse se sa ki, pou mwen, ki ta dwe amelyore nan sistèm edikasyon. Trè byen. Dènye kesyon m gen pou ou Sabrina, mwen wè w pale avèk anpil antouzyas, anpil enèji malgre sitiyasyon peyi a. Kisa ki ba w espwa pou peyi a? Sa ki ban m espwa pou peyi a, se ke lè m ap kalkile, mwen wè ke genyen de sitwayen onèt toujou, ki kontinye angaje yo an Ayiti. Genyen, malgre jan sitiyasyon an ye a, nou kapab di, gen sitwayen ki angaje yo toujou nan Anseye Pou Ayiti, ki kwè ke yo dwe pote men pa yo, touch pa yo nan edikasyon. Genyen sitwayen onèt ki ap viv nan kominote yo ki kontinye poze de aksyon pozitif nan kominote yo, ki kontinye kwè ke malgre jan sitiyasyon an ye jodi a, ap gen yon chanjman paske yo menm yo poze pyè pa yo pou genyen yon chanjman. Donk, mwen kwè ke alèd de travay sitwayen lidè ki onèt, k ap viv nan peyi a toujou e ki ap poze dè aksyon pozitif, m panse gen espwa pou peyi a. M vrèman renmen repons la, e m panse ke m pataje espwa sa a ke w santi a. Mwen menm tou, mwen santi menm bagay la. Lè m ap gade, jan w di l la, devouman e antouzyas, enèji ki nan anndan de moun tankou w, de jèn e ak tout moun ki nan Anseye Pou Ayiti, m ap di w mèsi paske w te aksepte ke nou fè ti konvèsasyon sa a jodi a. M espere n ap gen chans pale yon lòt lè. Mèsi anpil, Sabrina. Mèsi ou menm tou. E bon travay. Mèsi.